Èske li ka? Hello, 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 hello. Rele moun yo, rele moun ki bezwen fè biznis yo, rele moun ki bezwen fè kòb yo, rele moun ki bezwen envesti yo. Rele moun ki fokis yo pou mwen, rele yo, rele yo, rele yo. Rele moun ki bezwen eklèsi po yo. Rele yo, rele yo, rele yo pou mwen, rele yo pou mwen souple. Rele yo pou mwen souple. N ap di mèsi a 63 kòmand ki fèt yè sou sit lan. Nou gen 63 kòmand ki fèt sou sit lan yè. Mèsi. 63 kòmand ki fèt sou sit lan, sou Blondedy Ferdinand Shop. E nou kapab wè 63 kòmand lan yè lan, yesterday. Ok. Many la, yesterday. Many, many, many. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M gen kèk jou m pa ba yon ti spesyal, wi. M gen kèk jou m pa ba yon ti spesyal nan Blonde Light pou moun k ap sèvi yo. Se pa pou machann an gwo yo non, pou moun k ap sèvi yo. Mwen gen kèk jou ke mwen pa bay yon ti Blonde Light. M pa bay yon ti spesyal. So, pou moun k ap sèvi yo, pa bliye machann an gwo nou yo. Website la pa tèlman vann ankò, m pa tèlman vann sou sit la, mwen plis vann machann an gwo kounya, ou konprann? Nou plis vann machann an gwo paske li pi bon pou mwen, machann an gwo yo fè livrezon pi rapid ke mwen menm paske m pa vrèman chita. Ok? So, li pi bon pou mwen lè m vann an gwo. So, èske nou la? Èske tout moun la? Yo tèlman chanje bagay sa. Bagay la chanje chak segond. M pa wè kote marketing pou m ale. M pa wè kote pou m fè bagay sa yo. Koupon, koupon, ok. Men koupon an la. Ok, ann kreye yon koupon. Ok, kijan nou vle rele koupon an? M ap bay yon ti spesyal. Ki jan de spesyal nou ta renmen mwen bay? Èske se free shipping? Èske nou vle free shipping? Èske nou vle free shipping? Nan Blondedy Ferdinand Shop. Èske nou vle free shipping? Men m p ap viv Ayiti, cheri. M okouran ke Ayiti lòk. Mwen p ap viv Ayiti, m ap viv nan peyi etranje. Si yo loke Ayiti, pandan Joe Biden poko loke Etazini an, fò m manje, fò m fè biznis mwen mache. M gen biznis mwen an Ayiti ki fèmen, ki p ap mache. Ou pa ka vle akoz ke Ayiti lòk pou m fèmen biznis mwen tout kote, pou m pa ka fè pwomosyon pou biznis mwen. Li pa bon konsa. N ap salye Drama Girls ki fèk monte la. Hey baby, hey boo. Ok, so, kisa nou vle? Wè, LS Special, m ap bloke w anba live la. LS Special di Hollywood code free. Kisa nou vle m fè? Kisa nou vle m fè? E sa, e nou m ap tann. Paske m ap bay yon spesyal la. Pataje live la, 1500 moun, fè m jwenn 2000 pataj. Lage l nan tout gwoup, lage l tout kote, se yon PI k ap bay la. Paske kèk jou m pa ban nou gratis. Ou konprann? Kèk jou ke mwen pa ban nou gratis. So, fòk nou pataje li live. Refi. Ah, pouse bourèt. Oh, li twò long, mezanmi. The hot tea, Marine Blondie perfect. Ah, monchè, medam, ah. N ap bay free shipping. Free shipping. Free shipping. Men kijan nou vle rele kod la. Ban m on non nòmal. On moun ki enspire la. Kod bourèt. Kèt, bourèt la sonnen byen, wi. Bourèt. N ap rele l bourèt? Yeah, ti nèg nan nò. Mwen renmen bourèt la, wi. Ki moun ki premye di bourèt? Gon moun premye wè l la, wi. Gon moun ki premye di l la, fò m site non moun nan, bourèt. Kod bourèt. E Beverly Loriston ki premye di l. So, n ap rele l bourèt? Ok. B O U R E T. Bourèt. Bourèt. E fò m mete yon dat l ap fini. Jodi an madi 28. So, madi 28. Jodi an 28. Non. Non, non, non. Jodi an, konbyen timoun? Non. Jodi an 26. So, jodi an 26. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. N ap fini li. 26, 27, 28, 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jou. N ap fini l 7 novanm. N ap fini li 7 novanm. W ap kapab itilize kod la yon fwa. Ok. Vwala. Tout bagay sou sit la. Livrezon gratis. Kod bourèt. Ok? Kod la ap ekspire 7 novanm. Kod la ap ekspire 7 novanm. Ok? Kod la se bourèt. Non, nou nan oktòb. Jodi an se 26 oktòb. So kod la ap ekspire 7 novanm. Kod la se bourèt. Pataje live la. Pataje live la. Spesyal pou tout moun nèt sou sit la. Ok? Spesyal pou tout moun nèt sou sit la. Spesyal pou tout moun nèt sou sit la. Gen kèk tan m pa bay kliyan Blondedy yo spesyal. Ok? M gen kèk jou ke mwen pa bay yo spesyal. So, spesyal pou tout moun sou sit la. Store product. Nou pral retire. Mwen gen pwodui ke m ap diskontinye sou sit la. N ap fè yo ansanm. Premyèman, n ap diskontinye. N ap diskontinye turmeric la. M p ap delete li non. Turmeric lan sold out. Oh, si nou te ka mete l sold out olye de diskontinye l, paske li poko vini. E kòman pou m mete l sold out la, sa se on lòt bagay. Send email campaign, share product. M poko wè kòman pou m mete l sold out, guys. Turmeric la nou pa genyen ni. Turmeric la fini. So, turmeric la sold out. Nou pa genyen ankò. Nou pa genyen. Oh no, sold out. Out of stock. That's it. You can show on the website, but out of stock. Ok? Turmeric la out of stock. Ba mwen wè ki lòt pwodui. Carol Magic White out of stock. E out of stock. Nou pa gen Carol Magic White. Out of stock. Pwodui sa yo fini, nou pa gen yo ankò, tout gentan fin vann, nou pa rete ankò, e nou poko konn ki lè n ap jwenn Birthday Blonde. Out of stock. Out of stock. Tout pwodui sa yo nèt fini. Nou pa gen yo ankò. Oh, apa m pa wè bouton out of stock la. Out of stock. Ok. Out of stock. E Blonde Mart, out of stock. Nou pa gen lipstick sa ankò. Se lipstick sa nou te fè paske yo te di nou vòlè nan Walmart lan. Nou pa gen ankò. Shine Blonde, out of stock. Nou gen Blonde Grits, nou gen My Queen, nou gen Blonde Chat. Ok, combo soap sa, out of stock. Non, m pa vle mete yo pa sou sit la. M jis vle mete yo out of stock. Out of stock, guys. Combo soap lan out of stock. Tout bagay sa yo, tout pwodui sa yo, se pwodui ke nou pa gen. Let me see. Visible, but out of stock. Ok. Shower gel out of stock. Nou pa gen shower gel la ankò. Shower gel la fini, m poko konn ki lè m ap jwenn li. Out of stock. Hopefully, m gen tout pwodui yo back soon. Ok. Select 1, 2, 3, hide. Apa m pa ka hide yo. Hidden. Ok. Evolution, pa sou sit lan. Nou pa gen Evolution ankò. E ok. Ok. So nou fini, wi. Nou fini avèk sa. Nou fini, so m swete ke nou wè pwodui ki out of stock yo, ki pa sou sit la ankò. Ok. So, kounya la, Kounya la, m pral pale nou. Mwen gen yon de, mwen fè 20 bwat la, jodi an. Mwen fè 20 bwat. 20 bwat sa mwen fè an, se 20 bwat pou 20 ti malerèz. Ok? Save and continue. Oh. M fè 20 bwat pou 20 malerèz, ok? Nan 20 bwat lan, mwen gen 20 sèlman. Oh, timoun. M gon vyann k ap bouyi la, piga vyann nan boule. M pral fè on poul avèk kalalou. M gon ti poul k ap bouyi la. Ok. Mwen pral fè, mwen gentan fè l wi. Mwen fè 20, mwen fè 20 bwat, ok? Nan 20 bwat lan, m pa fè bwat pou gran fanm non. Ok? M pa fè bwat pou gran fanm non, m fè bwat pou ti malerèz. Nan 20 bwat lan, bwat yo a 2000 dola. M fè bwat yo pou ti malerèz, ok? Bwat yo pou ti malerèz. M fè bwat yo a 2000 dola. 2000 dola mini set, ki gen 20 mini set ladan. Lè w achte l, nou ba w 20 mini set gratis. Ok? So, w achte pou 2000 dola mini set, w achte 20 mini set. Tann mwen ti moman. Tann mwen ti moman. M pral montre nou. M swete ke mwen gen ase. Mwen swete ke mwen gen ase. Oh, m pa kwè m gen ase mini set la pou m ta montre nou. I don't have enough. Tann mwen ti moman, guys. Tann mwen yon ti moman. E m pa gen ase mini set. Mwen pa gen ase mini set, but m ta pral montre nou ki valè mini set n ap genyen, but n ap gen 40 mini set. So, n ap genyen 40 krèm kò, n ap gen 40 krèm vizaj, n ap gen 40 savon. Mini set la vann 100 dola sèlman. Ok? Mini set la vann 100 dola sèlman. So, lè w achte bwat 2000 dola lan, m pral fè foto bwat la, m pral fè prepare l demen si Dye vle pou m poste pou nou, ok? Lè w achte bwat 2000 dola lan pou 2000 dola, nou ba ou 2000 dola gratis. Sa se pou ti malerèz ki poko gen aksè posibilite pou ke yo vann, pou ke yo vann, ok? Se pa pou gran fanm yo, Stéphanie spesyal sa pa pou ou, Fabisto spesyal sa pa pou ou, Ketia Domon spesyal sa pa pou ou. Spesyal sa pa pou medam gran kreyèm yo menm, ok? Tati Monèt, spesyal sa pa pou ou. Sa se pou nouvo ti machann, ti malerèz ki fèk ap debite, ou gon ti kòb nan men w, oubyen ou gon ti kòb labank, m ap ede w pou bati ti kòb la. Paske mwen di nou sa deja, lajan labank pa fè ke, lajan labank pa pouse. Lè w mete lajan labank, lajan pa pouse. Lajan pa pwodui. Ok? So, pa mete lajan labank. Mwen te konsa tou. Mwen te konn panse ke fò m mete lajan m labank. Ou konprann, pou m chita, pou m ap admire lajan, pou m ap gade lajan. But mwen vin reyalize ke lajan labank p ap itil mwen anyen. Mèsi a moun k ap fè kòmand yo kounye an la yo. Mèsi, mèsi anpil a moun k ap plase kòmand yo kounye an la. Mèsi bokou. Gen moun k ap plase kòmand nan moman la pandan n ap pale a. Pa bliye kòd lan se bourèt. W ap jwenn livrezon gratis. Nou voye kòmand tout kote. Sen-Maten, Gwadloup, Chili, Turks and Caicos Island. Nou voye livrezon tout kote, nenpòt kote ke w ye a. N ap fè livrezon an pou ou, package ou ap vini jwenn ou. Ok? Package ou ap vini jwenn ou. Lajan labank pa fè pitit. Wi, Adassa, CEO. Lajan labank pa fè pitit. Ok? Lajan labank pa fè pitit. Lajan nan Gucci, lajan nan Louis Vuitton, lajan nan soulye, lajan nan sandal pa fè pitit. Envesti lajan nou. Pa mete lajan sou ou pou fè moun wè. Lè w met lajan sou ou, li pa miltipliye. Lè w manje lajan, li pa miltipliye, se nan twalèt ou ale. Lè w mete lajan sou ou, lè w fini, se nan klozèt ou mete. Lè w envesti lajan, lòt lajan rantre. Ou menm ki pral pran iPhone 13 la, bay tèt ou on chans, fon ti kanpe sou telefòn nan w pral chanje a. Vin pran 2000 dola bwat la. Sa se pou malerèz mwen fè l. Mwen fè 20 bwat sèlman. M ap bay 20 fanm posibilite, posibilite, opòtinite. Nenpòt kote w ye a, livrezon ladann, tout bagay ladann. W ap peye sou Zelle sèlman. Zelle la se 305 305 399 93 26 pou peye nan Zelle. Si w vle rele pou plase kòmand nan telefòn, w ap rele 646 494 15 16. Nenpòt kote ya n ap voye bwat 2000 dola ba ou. Pataje live la pou malerèz yo tande. Ak 2000 dola enterè. Eske nou tande m? Men m pin comment lan pou nou anba live la. Pou moun ki bezwen, m pral di nou yon bagay. Mwen pa fè lajan nan fè wè. Mwen pa fè lajan nan fè kaka. Paske demen si Dye ve se nou k pral griyen dan sou mwen. Demen si Dye ve se nou k pral di jan l t ap gouye sou stage hehey. Demen si Dye ve se nou ki pral di oh jan l t ap pran pòz li. Mwen envesti lajan m. Ou menm m ap konseye w. Veronica, your food is here, mama. Thank you. You pay cash, all right? We have to pay cash? Yeah. Oh, wait, one second. Cha! Cha? Ou te fè manje a pou nou peye cash? Yo la, wi? Hein? Oh, nou gen, ou gen cash? Ou gen kòb, ou gen kòb cash because I have cash too. Enben, ok. Depi m maten pou m te fè manje, m pa janm fè manje a, men moun yo al achte manje pou yo manje. Ban m etenn dife anba ti poul la, tande. Yon ti kalalou m pral fè la, timoun. Ok? Fè wè pa janm dire. Fè wè pa dire. Envesti lajan w. Mwen voye Bahamas, mwen voye Sen Maten, mwen voye Turks and Caicos Island, mwen voye Guadeloupe, mwen voye tout kote. Mwen fè 20 bwat sèlman. M achte 100 bwat, men m fè 20 sèlman pou m ka wè èske n ap enterese. Rele 646 494. Ki moun ki an pin bagay mwen an m sot mete la? Ki moun ki pin vye kòmantè sa a? Mwen pin yon bagay, gade, admin ki an pin kòmantè la m te fè pou moun yo ka jwenn enfòmasyon bwat la, silvouplè, pa vin pin bagay, bagay moun k ap bouyi zen. Se biznis m vin fè la. Admin sa w ap ban m dezòd. Ou an pin enfòmasyon an, epi w al pin vye bagay moun k ap vin joure. Bon, kite mele moun nan joure. You got the food, mama? Ou wè men m pa menm konn kòman pou m pin bagay la kounya. Bon, gade yon pwoblèm pou mwen, mezanmi. Tann mwen, tann mwen. Kòman pou m pin li la? Èske w wè? Gade, admin nan ki te depin post la, repin li pou mwen, silvouplè. Kòman pou m fè pou m pa, pou m pin li la? Èske w wè m pa ka pin li? Admin ki sot depin post lan. Admin nan. Copy post la, nimewo telefòn nan avèk enfòmasyon yo, repin li pou mwen anba live la paske ou depin post la. Ok? Nou depin post lan. Manje a pa boule non, Marvens. Poul la poko menm kuit menm. What about the okra I'm making you? Where are you gonna eat the okra? You eat it later? Yeah, but I'm not gonna cook now, baby, because I have to do the shipping. Yeah. Ok? Admin nan, silvouplè, repin kòmantè la pou mwen. Blonde, èske ou wè sa Bòz fè? E LS, bloke LS Spesyal anba live la, admin nan, silvouplè. Bloke LS Spesyal anba live la pou mwen. LS Spesyal, mwen p ap li kòmantè w yo. Widji Lion, Jojo Montana. Admin, Jojo, retape bagay la pou mwen ankò. Admin nan, silvouplè, ki de pin comment lan pou l al pin comment epav ki vin anba live la. Repin comment mwen ban mwen admin. M p ap jwe non admin ki fè m sa. M ap revoke tout admin sou paj la. M pa k ap fè biznis w ap ou depin biznis lan, epi kounya la pou pin bagay moun ki gen k ap fè bagay epav. Ah. Pa bliye Manbo Marlie. Manbo Marlie ap gen Blonde Light nan men li nan semèn nan la si l poko genyen l, e rele Manbo Marlie pou pran Blonde Light pa w. Rele Stéphanie, rele Fabistò, rele Tati Monette, rele Ketia Domon, rele Rachel, Rachel Jérôme nan Orlando. Ok, ban m pale avèk nou. Ban m di nou yon bagay, ban m fè yon lojik ansanm avèk nou. Joanne Tanis, hey baby. Hey baby, pa bloke moun, kite tout moun la. Nou bezwen tout moun. Kite moun k ap joure, kite moun k ap bay love, kite tout moun la. Kite tout moun la nèt. Pa bloke. Sèl bagay m pa vle yo poste se link YouTube moun, biznis yo. M pa vle poste bagay sa. Apre sa, depi se joure y ap joure, kite yo la. Sèl sa pou nou retire. Depi y ap vin pwomote biznis yo, anba live, anba post nou, admin yo mèt delete post yo. Y ap fè yon seri de mete link YouTube yo, bagay sa e nan bò pa nou pou n al fè sa. Al nan paj pa nou, paske paj pa m nan e paj pa m li ye. Pa vin pwomote. Nou pa ka nan paj pa m pou n ap vin pwomote YouTube nou, that's so sad, ou konprann? Bon, apre sa, vin di betiz. Men m renmen betiz yo, e de betiz yo m viv e yo k fè m fè lajan, ou konprann? Vin di m betiz, di m kaka, lave bounda m, ou konprann? Rense l, bwè dlo a, fè sa w vle avè l. Ok, sa pa gade m. Whatever sa w vle fè avèk bouda m nan, fè l cheri. Je suis disponible, e m renmen lè moun fè jan de bagay sa yo ak bouda m mwen menm, paske li bon, li dous, ou konprann? So, fè sa w vle. Ok? So, ban m ban nou yon ti poul. Pa envesti lajan nou pou nou fè moun wè. Pa envesti lajan nou, paske gen nivo w ye nan lavi w, ou gen yon ti 2, yon ti 50 mil, yon ti 10 mil, yon ti 8 mil dola, ou poko gen kòb, se yon malerèz, yon malere w ye. Ou poko ka nan fè moun wè. Fò w gen chif pou ka fè moun wè. Ou konprann? Ou pa ka gen ti 50 mil dola, ti 60 mil dola, w ap fè moun wè. Ou poko rive la, sister, brother pa m. Ou konprann? Ou poko rive la, Linda Tilus, mon amour. Fò nou envesti. M ap bay 20 fanm, m achte 100 bwat, men m fè 20 bwat sèlman. Gen 20 bwat k ap prepare demen, si Dye ve, m ap montre nou yo. M ap fè live avèk yo demen, si Dye ve, pou 20 fanm espesyal ke m ap bay posibilite, opòtinite pou ke yo kapab achte. Nan 20 bwat lan, bwat yo 2000 dola. Bwat yo 2000 dola sèlman. Lè w achte bwat la pou 2000 dola, w ap peye nou sou Zelle. Èske w wè admin nan poko janm ekri post la ban mwen? Ah, monchè, w wè admin sa? W wè admin sa? Ha. Li poko janm ekri post la back. Ok? Nan bwat 2000 dola lan, lè w achte bwat 2000 dola lan, n ap ba w 2000 dola pwodui gratis. Rele 646 admin, ekri post la ban m. Oh, yon moun ekri post la pou mwen. Mesye, gad jan yon moun chache m kont. Ok? Gad jan yon moun chache m kont, wè si m konn kiyès ki admin nan ki fè sa, m call li out wi, m pa konn kiyès nan yo ki fè sa. Men si m konn kiyès, m call moun nan out wi. Ok? So, nan bwat 2000 dola lan lè w achte l, n ap ba ou 2000 dola gratis. N ap ba w 2000 dola pwodui gratis. Wi, G, fò ta mete tout enfòmasyon yo. Fò ta mete, si w bezwen bwat 2000 dola lan, w ap voye Zelle 2000 dola lan nan 305 399 93 26. M pral ekri l back, wi. Apre sa pou admin nan antre nan ti souf la. Ok? N ap ba ou 2000 dola gratis. So, 2000 dola pwodui an se 20. 20 mini set. Lè w achte l, nou ba w 20 mini set gratis. Ok? Nou ba w 20 minisèt gratis. N ap ba w 20 minisèt gratis, ti cheri. So nou ba w 20 minisèt ki ap vini 2000 dola ankò. 2000 dola de plis. Ok? So youn di lòt. Spesyal sa m fè l pou ti malerèz yo. Ok? Mwen fè l pou ti malerèz yo ki pa genyen, k ap bat dlo pou fè bè, ki gen pitit sou bra yo, pou yo vin pran piyay. Pa okipe moun k ap di w al achte perik 400, 500 dola, sister. Ou pa ka gen 2000, 3000 dola, 4000, 5000 dola. Menm si w ta gen 50 000 dola, ou poko ka met perik 1000 dola nan tèt ou. Ou poko kapab. Ou bezwen 1 an, 2 zan toujou. Al achte cheve nan Beauty Supply toujou. Pa okipe moun k ap di w mete rad. Pa kopye moun k ap fè moun wè. Ou poko nan nivo sa. Mwen menm misyon m se pou m fè w on badass. Misyon m se pou m fè w on bad bitch. Misyon m se pou m jere fiti w. Misyon m se pou m fè w wè nan 4, 5 an kote w kanpe. Se misyon sa. Misyon m se pa vin fè w abiye chè. Misyon m se pa vin fè w ap depanse lajan pou fè moun wè. Pa gon moun ki care de ou vre. Paske mwen menm mwen pase ladann mwen konnen l. Pa gon moun ki care vre si jounen jodi a la ou pa gon dola nan men w yo pap ba w on dola e mal yo pral pale w. Bon zanmi w nan pral pale w mal avèk on zanmi. Nèg ou avè l la ap pale w mal l ap kite w l pral pran lòt fanm ki sou beton an. Fanm ou avè l la ap kite w l pral pran lòt nèg ki ka lonje 1000 dola, 2000 dola. E Blonde Light ou pa bezwen ni fanm ni gason pou vann ni. Ou ka gason w vann ni. Ou ka fanm ou vann ni. Paske Blonde Light la son dwòg li ye. Li pa gen gender. Ou pa bezwen o specific gender. Ou straight ou vann ni. Ou gay ou vann ni. Ou lesbyèn ou vann ni. Whatever sa w ye, ou manman pitit ou vann ni. Ou son jèn student high school ou vann ni. Whatever jan sa ye a Blonde Light pa gen bagay sa ladann. Tout moun ka vann ni. Ok? Telefòn pou peye sou Zelle. Telefòn pou peye sou Zelle. Admin nan menm pil pin pin comment lan pou ankò. Telefòn pou peye sou Zelle. Se 305 399 93 26. W ap peye nou 2000 dola lan sou Zelle. Si w pa gen posibilite chache yon moun nan peyi etranje ki pou fè l pou ou. Oubyen w ka voye l pa Ria. Si w ap viv nan lòt peyi ou ka voye l pa Ria oubyen Western Union. W ap rele nou nan 646 telefòn biznis lan. 494 15 16 pou ke nou kapab ba w enfòmasyon sou ki non ki kote pou voye l. Ou menm ki se yon ti malerèz k ap bat dlo pou fè bè. Sispann fè moun wè. Misyon m se pa pou m vin aprann ou mete Louis Vuitton, Gucci, Prada, fè kaka. Misyon m se pou m aprann ou pou envesti. Se envestisman m gen nan men m, se li m ka ba ou. Se envestisman m gen nan men m, se yon pwodui m gen nan men m kapab ede w pou fè 5 kòb, mwen fè 5 kòb, epi nou chak fè 5 kòb, epi nou chak vin gen yon bagay sou akawont nou. Ok? A 2000 dola ou achte pou 2000 dola, m ba w 2000 dola gratis. Sa se yon spesyal mwen fèk ouvè la pou jenn fanm, jenn gason, jenn timoun ki nan high school, kèlkeswa sa w te ye a. Ou achte pou 2000 dola, nou ba w 2000 dola gratis e pou w vann pwodui a pou fè kòb. Rele nou nan 646 494 15 16. Zelle nimewo a se 305 399 93 26. Pa bliye nou lage yon lòt spesyal sou sit la, livrezon gratis. Ou menm ki bezwen Blonde Light, w ap jwenn livrezon gratis de jodi a jiska 7 novanm. Kod la se bourèt, tout lèt yo majiskil. Mete tout lèt majiskil. Kod la se bourèt, B-O-U-R-E-T. Ok? Kod lan se bourèt. Mwen m pa vin la pou m vin di nou, mwen gran fanm, mwen gen lajan, mwen se bòs. Non, paske mwen menm mwen leve chak jou m travay. Depi w ap travay ou pako bòs. Bòs se nan vacation y ale yo gen moun k ap travay pou yo. Sèl sa m konnen, chak jou m leve m bay 99 pousan de mwen menm. M travay, m pwòpte kay mwen, m fè manje, m okipe nèg mwen, m okipe pitit mwen, mwen fè tout sa ke mwen gen pou m fè antanke yon fanm pou m ka reyisi. Focus sister, focus brother. Frè pa m, sè pa m, focus. Fokis sou sa k kapab itil nou, sou sa ki kapab rantre, sou sa ki kapab rantab pou nou. Ok? Fokis, pa kite moun detounen chemen nou. Chemen pa w la e pou kont ou li ye. Wout pa w la trase pou kont ou. Desten pa w pa desten pa moun. Chak moun gen desten pa yo. Fokis sou desten pa w la. Mwen se sa m fè au jour le jour. Mwen fokis. Ok? So, m ap ankouraje nou, pran bwat yo, nou pa gen anpil, 20 bwat sèlman. Mèsi a chak grenn nan nou. Mèsi ak tout moun ki t ap gade. Tout pwodui sou blondediferdinandshop.com. Livrezon gratis lè w itilize kod bourèt. E nou gon spesyal pou ti madanm, ti tonton yo ki bezwen fè ti kòb, nou gon bwat 2000 dola, nou ba w 2000 dola gratis. Mèsi tout moun ki t ap gade, se t on plezi, se te Blondedy Ferdinand. Al chache fokis ou. Ok? Bye bye. Men fokis pa m nan la. Ok? Men fokis pa m nan la. I don't give a fuck pa m nan la. M pa viv pou fè moun wè pa m nan la. Men pa m nan. Èske w jwenn pa w la deja? Chache l. Kote m fini live la la? Oh la.